Yo, sa k ap fèt la tout abòne m yo, kòman nou ye? Kòm nou ka wè vizaj la jodi a se Black, Black Frichè ansanm avèk aktris pa nou an. Aktris Bianca. K ap bay bon sèvis anlè a nou gen Baby Bonnie. One love, respè pou tout fanatik k ap gade nou la. Epi n ap rete tann tout abòne yo avè nou. Epi m ap voye pou tout medam ki I love you pou fim sa. M ap rete tann nou. Depi feyton an soti boom! Ay gade l. Pa pèdi l non, al gade l. Ah, men ti nèg lèd sa la, sa lè sa, eh! Ah, fò n al gade feyton an, konnen se lè yon fanm damou. M ap tann ke pou nou ba l ti love la, tanpri. Konnen konsa n ap toujou vin jwenn pi bèl bagay yo. Kòman l ye lè yon fanm damou, lè yon fanm damou? Ah, konnen Baby Bonnie se yon fanm damou. M ap kache di w, ti fanm sa, li tèlman pè, depi gon bo gason ki vin nan feyton an, li tou pran l, on fwa. Lè li menm son visye, li menm mache fè. Men mache fè byen kabèy lajan pou pi pi bèl pi bèl nimewo. Jan nou tande la, pral gen bagay e gen bagay. Pase sou paj la, abòne, kite kòmantè pa w la nan sa w pa renmen an, sa ou ka kite kritik, sa w vle an, epi pataje, pataje feyton an pou lòt zanmi w ak fanmi. Di sa w renmen, sa w pa renmen an, epi pou nou korije, ou konprann. N ap tann repons nou. Respè pou tout fanatik. De jou an jou epi n ap travay pou nou fè pi bèl bagay pou fanatik yo. Pa pèdi feyton an non. N ap tann nou. Se bèl ti love pou nou, bèl love la. Epi e pa lòt bagay ankò non. Black Music Show. Aktris Bianca. Epi pra. Bye bye. One love. Mwen repoze m fè sa. Ebyen, dakò. Ann ale. Alo, wi se cheri, kòman ou ye? Mwen pa janm tande w, kòman w ye, kòman w pase jounen an byen ou Di m non, e manmi kòman w ye? Ah ben, ou konnen, bagay sa ou konnen, m pa janm wè w, m anvi wè w. Wi. Dakò cheri. Kòman sa? Non. E a menaj wi? Ah cheri, m anvi wè w bèl. Waw, gad kijan m poze m la, m pou kont mwen, m pa gen pèsonn bò kote m. Ti patnè an, lè w byen gade l ap byen pase ansanm avèk mennaj li, mwen menm mwen la. Donk m pa menm konn kiyès li ye, se yon moun ke m ap pale ansanm avèk sou chat, se sou chat n ap chat. M pa konn kiyès li ye ak kiyès li pa ye. Kounye a, m poze m la, m ap gade mwen, m ap swiv. Donk m pa konnen. Menm tan l pa gen pou mwen, m ap gade mwen. Kòm se chat m ap chat, m ap swiv. Donk, sa k ap pase. Oh, mwen sa sanble ti patnè a. Yo man! Yo, m pale w man. Poze lakay. Kisa m ap poze? Se di pase kòm yo bò lakay. M pa konn poukisa. w ap pale m nan. Ou pa konnen de kisa? Ou wè m ou pa menm rekonèt mwen, epi ou chwazi rele m se kesyon sa w poze m. Anben si w wè sa mwen menm m konn de kisa m ap pale w la wi. Enben esplike m madam, m jis pa konnen de kisa w ap pale. Se ou menm, m pa bliye w. Lè m t ap pale ansanm avèk ti patnè a w te vini ou rale l ou pran l w al ansanm avè l san w pa menm di eskize. Ou pa konnen lè de moun ap pale, ou vini ou jwenn y ap pale, fò w di eskize pou pran moun nan pou al pale avè l? Ah madam ou wè m ou pa menm rekonèt mwen ou rele m se pou fè m desepsyon ou rele m. M pa konn bliye moun non baz. Ah m konnen w se yon bagay ou t ap di m ale. Yo men m pale w men. Yo e jan w te reyaji a, ou konnen lè w pa devan ou wè de moun ap pale fòk ou di eskize pou pran moun nan pou al pale avè l. Mwen menm mwen pa fonksyone konsa madam. Ah ok. Enfòmasyon w konsa. Eske w rekonèt ti patnè m t ap pale ansanm avè l la, Black? Wi, m rekonèt misye, se zanmi m li ye. Oh. Men eske ou ka fè m rankontre misye ankò pou m avè l nou pale paske m gen yon bagay pou m ka pale ansanm, renmen pale ansanm avè l? Ah, m te ka fè w jwenn li vre madam men mwen m pa fonksyone konsa. E kijan w fonksyone? Ak sa m fonksyone madam. Ak, oh oh, kounye a pou ban mwen enfòmasyon de yon moun panse kòb pou m peye w? Madam tout bay mwen se konsa m sèvi madam. Hey! Kouman, nou resi, kòman nou ye konsa? Mwen menm, e fason m sa madam. Kounye a menm yon enfòmasyon pou nou bay yon moun, fòk dosye m pa ba w kòb. E nan fason sa m ka ede w senpleman. Anben si m pa ba w kòb la, just ou pap ka fè anyen pou mwen. Ou san enfòmasyon madam. Ou konn sa m ap di w? Ou mèt rete ak enfòmasyon. Enben mèsi madam. Bye. Gade do ti nèg la ka prale ki di se kòb pou m ba li pou l ka ban m enfòmasyon an. Yow! Vini non men, ou mèt vini, vini. Konbyen kòb pou m ba ou? Fè kè m kontan madam, ban m kòb konte, ban m kòb konte. Pou m ba w kòb konte, pou w ka ban m enfòmasyon. Fè kè m kontan wè. Anben ok, pa gen pwoblèm menm. Ou ka ban m enfòmasyon? Ou wè nimewo a? Wi, m wè nimewo a. Pran nimewo a pou kont ou, si w ka kenbe l nan tèt ou. Anben ok, dakò pou enfòmasyon an menm. Mèsi anpil. Si w bezwen yon lòt enfòmasyon ankò, fò w ka jere m ti kòb sa pa kont non madam. Oh wi, m ap jere w menm, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Ah, kèt. Sa m pral fè kounya la? M pral rele Black pou mwen. M ta swete ke kounya m jwenn li pou m ka di l sa m gen m di l la. Menm si se kòb patnè a pran nan men m vre pou m ba l pou l ban m enfòmasyon an, men sa pa anyen, m gen nimewo a nan men m. Kounya m pral rele l. Nou pa fin pale avèk ti nèg sa toujou? Ah pitit, ou konnen pitit men fò m pale avèk nèg sa men fò konnen m pa janm wè l nèg sa yo. Hey, ti nèg sa menm pran tèt ou nèt. Nèt nou ap pale la. E ou menm avè e black la? Non ou deja konnen mwen menm black m gen konbyen tan m pa pale avèl. Ah ou wè bèl la. Ou wè sa avèk yon lòt kounya m ap tchap. Sa ye pitit. Bon te wè sa. Wow. Enben ti me bagay yo bon pou ou. E kounya bon, e mennaj ou sa menm, kilè w ap fè m rekonèt li? Ban m wè. Ke m pral pale avè l. Eh, ban m ba w news. Ou pa wè ti patnè a lè m t ap pale ansanm avèk Black la ki te pran li te kouri pral ansanm avè l la? Wè. Bon, m rankontre avè l. M fè l desepsyon piti. Se sa, sa ye la piti? Sa w di l menm piti? Mwen mande si e edikasyon sa menm yo te ba l lakay li, paske m pa konprann. Li frekan vre wi. Men yon ti, m pran nimewo Black la nan men l. Ke m konnen pitit ou pap manke sa, se pou sa m renmen w oh mesi. Menm si l fè m peye l twòp fwa pa mwen, m pran nimewo a nan men l. M pral gade m pral rele Black. M konnen ke si m avè l nou ka rankontre pou nou pale. Ok, ok. Sa menm nou gen pou nou fè. N ap bon. M pral rele l, m pral pale ansanm avè l. Pou nou ka konnen nan ki sijè ke n ap kanpe bay sa. E pa sa k pa m nan la pitit. Byen pase. Depi talè mwen ap pale la. Ah, pitit, byen pase bèl ti albis k ap tonbe, ou konnen. Oh, oh. Ba yo bon nan men w. Anpil. Paske depi talè m kanpe la, mwen ap pale, se pale nan telefòn nan. Ou konnen pitit fò m pale bèl sa, sa fè n ap prale. Non men, n ap prale pou m lè w prale. Ou damou papa. E ou menm ki damou Black la, sa m di w. Eh, ebyen. Gad yon istwa k rive m lòtrejou. Sa Black panse? Tout bèl ti grenn fanm ki gen nan vil la, Black vle jere tout pou kont li. Mwen gon gwo mafya nan bouk la, aksyon Black ap jere m poko ka jere sa. E ti manmi, li panse m t ap bay yon bon nimewo? Li panse m t ap bay yon bon nimewo? Men m byen touche nan men l pou fo nimewo a m bay la. M touche nan men l kanmenm pou sa. Men konnen li pa konnen sa m pare pou li. Menm si m konnen l ap fache, dezyèm fwa m gen pou m vini dwat sou li. M gen pou m rive sou li dwat. Ok. Hey, sa k gen la frè? Oh! Sa k gen la? M ap chèche w wi nèg. Nou pa wè menm non frè. Ah, ou konnen. Toujou la menm. Sa fè lontan nou pa pale non, di m non frè. Gen bezwen la wi. Se pa jodi a m bezwen w. Eben met cho sou mwen Black. Depi w di m ou bezwen bon ou fè kè m kontan. Nan pa bagay frè. M konnen ou menm e mafya w ye wòl e wòl e wòl mafya ou toujou ap jwe nan vil la. Men ou gon wòl ou te jwe ansanm avè m yon jou. Chè man, ou jwe yon move wòl la menm. Move wòl menm. Wè m di w menm. Wè bebe sa m potko janm wè yon bebe konsa menm nan vi m. Wè vrèman vrèman manzè enpresyone m men kòm se li menm ki parèt sou mwen e li gon bagay ki ap fèt. M pa m poko janm. Mesye. Black pa menm yon bon mafya. Mwen gwo mafya nan vil la gat wòl Black ap jwe, m poko ap jwe yo. Ah. Fò m met gason sou mwen, gen bagay m pa konprann nan vil la. Mwen k ap jere vil la, gwo aksyon ap mennen sou mwen, m pa ka konprann. Black, Black, ou chaje fanm pou sa w ap desepsyone m nan frè. Black, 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 ba lòt ti pwason chans pou li naje non Black. Ou plen fanm nan vil la Black. Kote ou jwenn bagay sa w ap di? Kounye a ou ta va wè sè m nan w ap di bagay sa menm. Black, bon ou konnen m pi rèd pase radio Nirvana Black ou m fè anpil nouvèl Black ou pa t menm bezwen tout sa elè Nouvèl sa ou pa bezwen bay Sè w la konn tout bagay frè Sè w la konn tout bagay Black, bon ou gen mennaj ou k ap jere w ti pòt nan chak bon k ap ba w ti mann ou gen mennaj prefere w Black. Kounye a sa fè tèt ou pati Black. Ou pap kite kote pou lòt ti pwason naje Black. Superiorite sa ou gen nan tèt ou a chak kon ou wè m ou gon ou gon ou gon ou gon mannik wap saka nan menm. Frè m. Pa bliye ou gon pandan nap pale tou ou gon ti ou gon ti dosye pou jere mwen Black. M pa bon menm non frè. Frè m pou le moman la m 104 m 105. Anpi Black avan m kote pou banm yon byè wi menm nan. Map baw yon bagay wi men e pa kounye a la. Nan ti bidya la m prale anba la m al peche kèk ti pwason m pa gen anyen nan menm non frè. E pa kounye a. Epa kounye a, wap tann pou m lòt moman. Jan wè m abiye tout an blan, e konsa pòch mwen ye, m blanch wi. Mò chanje look tout bagay. M blanch. M met bous mwen nan pòch mwen pou yo ka konn pòch mwen an plen. Mò chanje look tout bagay. Ah ou konn fò chanje look la frè ou pa wè m? Ou pa wè m? Frè m, nan ou wè se sa m tap di w. Ou wè lè w te nan pozisyon si se li ki mak wap jwe ansanm avè sè m nan. Black pa kite sa pase ak tèt ou Black ou plen fanm nan lari a Black. Bebe sa m poko janm wè youn tankou l mwen te gen 100 fanm avèk m kwè lè m tounen m wè. Depi w pale m de bebe a fò m ale. Wè menm respè m pap baw m ale. Enben ou renmen. Ok. Oh sak pase mesye la la mesye ap di konsa menm respè pap banm map pale avk yon moun li parèt li pa menm mandem eskiz ni anyen ah epi m mal m di mal fè wi e m pat vle nan premye okasyon an sèm vini kraze pozisyon bon kòman wap fèm wè ansanm avk.